Son an pa bon. Li dous pou ou, men l move pou bouch nèg la. On blòdè m konn w ap fè jan de bagay sa yo. Al manje kaka. Epi, daprè sa, tankou lè m konn ap pale la avèk de seri de moun, m konn mande èske yo renmen l. Gen moun ki di wi yo renmen l, gen fanm ki di wi yo renmen l. Men, gen gason ki fè l pou mennaj yo san fanm nan pa mande yo sa. Sa vle di, yo pa nan okenn obligasyon pou yo fè zonyon an. Èske w konprann sa m di w lan? Tankou, gen de zonyon k ap bay atè a la. E pa fanm nan k mande zonyon an non. Sa vle di se blòdè a menm. Tankou m ka konprann yon gason ki fè l pou l sove yon relasyon. Nou pa gen pwoblèm a sa. Si pa egzanp, se onyon an pou n bay, pou n sove, e pa nou non, pou w bay, m pa ladann. Si pa egzanp se onyon an pou ta bay pou sove yon relasyon, m ka konprann sakrifis lan. Men pou parèt, yo pa mande w li,